Yon gwo gòl pral fèt nan Etchenmay la avèk Jovelin Moïse ki se pitit prezidan Jovenel Moïse nou tout te konnen yo asasine pa de mèsenè. Alò, Jovelin deside antre kò l nan Etchenmay la, but m pa konnen pou rezon pou yon lòt, li deside antre kò l nan Etchenmay la avèk yon gwo, yon gwo sa k rele yon gwo foug. Paske andedan mizik sa nou pral jwenn nan mizik sa Jovelin pral soti a, se yon mizik k ap gen anpil tandans, sou tandans dirèkteman misye baze mizik li an, se sou tandans nou konnen Boukman te konn fè mizik yo, stil mizik Boukman yo. Se stil mizik sa Jovelin deside fè. E menm mizik sa, menm nou konnen stil mizik sa yo sou kisa li baze, se sou sa k ap pase nan peyi a dirèkteman. E anpil sekrè nan mizik sa, anpil sekrè ou pa t konnen de lanmò Jovenel, anpil pawòl misye pa t jwenn chans pou l te pale pa rapò avèk lanmò papa li. Men nan mizik sa nou pral jwenn tout, nou pral jwenn tout pawòl sa yo, li pral delivre tout pawòl sa yo nan mizik yo, nan mizik sa. Alò, gen moun ki pran sa kòm yon iwonizasyon, kòmsi gen, m ap gade de kòmantè moun k ap di, a, mwen menm m ap antre kò m nan Etchenmay la tou. Men, pou fè l, fòk ou gen sa k rele yon standa. Se pa sèlman ou leve ou fè l. Gen yon gwoup k ap jere sa dirèkteman. M ap kite nou viv trailer mizik la, paske pou nou tande ki stil mizik, pou nou tande kòman mizik sa pral frape. E sa k fè nou, e sa k fè m di nou gen yon gòl ki pral fèt nan Etchenmay la. Paske sa tou gòl dirèkteman. Etchenmay la pral, kòman dirais-je? Etchenmay la pral pran dife. E menm jan lè Kadilak Bedjine konn soti mizik sa a, m panse tout moun sou sispenn ap tann mizik Jovelin an. Se trè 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 enpòtan. Ann gade l ansanm. Lavi nan men asasen. Y ap pase avni nan tenten. Sa k fèt jodi peye demen. Evolisyon pa janm gen fren. Ala kesyon m ap poze, èske Jovelin ap still kontinye avèk stil de mizik sa yo? Tou dabò, li pa bay non atis li, e m pa konnen te Jovelin dirèkteman, l ap still toujou rele. Men mwen ta renmen konnen èske l ap kontinye avèk nan domèn sa l antre a, nan domèn atistik la, m pa konnen èske l ap kontinye ou pa, se jis yon grenn mizik li vle soti. M panse ke se yon mizik videyo, mizik l ap soti avèk tout videyo. Alò, but, bon, m ta swete l fè yon bon kontinite, pou l still kontinye lage mizik, paske se yon bon demach ke li fè. Tou dabò, m ap gade kòmantè yo sou Instagram, tout moun yo apresye sa misye fè a. Se toujou yon bon akèy pou Jovelin. M ap swete l ke li fè siksè nan mizik sa. Nou tout se Ayisyen, nou wè de kisa ti jèn nan viktim. An nou tout medya, atis, ann al sipòte ti jèn nan, ann poste li, ann fè l rive nan kote mesaj l ap fè pase a, nou fè l rive kote l dwe rive a. Paske se yon bèl pwosesis ke Jovelin pran pou l soti mizik sa. Ok? M panse se la nou met fen nan videyo a. Abòne pou plis videyo.